Ou se youn nan moun yo pran plis tan pou lage yo. E lè w rive nan penitansye a, fè yon ti pale m de eksperyans ou nan anndan prizon sa. Penitansye. Kè. M pa t vrèman panse m ta pral nan penitansye. E l te bon pou mwen tou ke m t al nan penitansye paske se te yon diskisyon ki t ap fèt. Yo te di swa yo voye nou ponpye ou penitansye. E nèg yo te vin deside voye nou penitansye pito paske nan moman n te desann nan pakè a, li te egzakteman nan jou fèt mwen. Ok, m te desann nan jou fèt mwen e m te menm t ap fè djòlè jou a, di a jou fèt mwen pote chans, tou sa, n ap libere. Epi lè nou rive anba a, malerezman li te two ta. Yo pa t anvi tande nou ankò, yo te di y ap tande nou. Bon, nou te desann mèkredi, yo di y ap tande nou nan vandredi. Kounya menm nan, yo te di ke y ap voye nou nan ponpye. Men, gen polisye ki di pa voye nou nan ponpye paske jan bagay la pale a, yo di ke nou nan G9, tou sa, gen bandi ki nan, bon, ki nan ponpye an tou ki ka fè de seri de bagay dwòl anndan an avè nou. Prefere yo lage nou nan penitansye, nan brèf, jan yo di an. L ap pi bon pou nou nan yon sans, y ap pi byen resevwa nou, nou pa bezwen enkyete nou, tou sa. E te nou 13 an tou ki te vin rete. Paske tout lòt moun ki te vini nan. Wèlbòn te gentan desann anba? Wè, non, Wèlbòn potko desann anba. Wèlbòn te lage touswit, m kwè sou 4 ou 5 jou. Wi, misye avèk Cisco. Mwen menm m te sipoze lage touswit dèyè Wèlbòn. Epi bagay yo vin yon ti jan konplike, pwoblèm familyal, de zanmi m, zanmi nou ki sot Etazini an. Paske se te fòk misye sòti, fòk mwen sòti an menm lè ansanm avè l. Vi ke yo bloke misye, epi mwen menm tou vin yon ti jan kole avèk misye anndan tou. E l te bon pou mwen tou, pou mwen menm ke m te fè tout tan sa anndan an tou, paske te vin gen malantandi ant bandi yo ki t ap pale, yo di ke m nan bandi, moun Solino bò lakay mwen, m sezi moun Kriswa tou, ki di y ap fè tèt mwen, paske yo tande m nan 10, nan dat, tou sa. Bon, erezman m te gen moun ki kanpe avè m, ki konvenk yo fè konprann ke m pa nan sa, e ba yo prèv ke se atis mwen ye, e menm si sa, malgre sa yo pa t vle kwè tou, ou konprann. Moun bò lakay ou? Non, kòmsi moun ki te gen ide. Moun nan katye a? Ya, moun ki te gen ide, moun ki te gen ide tankou fè bagay dwòl ansanm avè m. De tout fason, ou konprann, paske yo, m te menm tande de seri de bagay dwòl apwopo de sa. Kote yo te gentan pase lòd pou yo te fè sa e aprè sa, bon, yo vin rantre sou tèt yo. Men malgre sa, m pa pran lari, m rete lwen nan yon sans, mwen menm, m te rete lwen. Konbyen jou ou fè andan penitansye a? M fè 2 jou. M desann nan mèkredi, m fè jedi, epi vandredi. Avan sa, kote w te ye? M lage. Nan penitansye, m te nan gadavi a, m fè 10 jou nan gadavi. Ah, 10 jou. Ki bò nan gadavi a nan? Nan komisarya 33. Ah, ok. Komisarya 33, Fò Dimanch lan. Men, lè w rive nan penitansye a, kòman eksperyans lan ye, kòman tretman yo te ye, sa w wè? Bon, yo pa t trete nou two mal ke sa, paske byen ke se yon prensip li ye, fòk yo dezabiye w, yo dezabiye w, mete w konplètman nu, e fò akoupi, fò akoupi, padon, pou yo, bon, pou yo verifye, pou wè kòmsi si w pa kache kèk bagay dwòl e k ap bay pwoblèm anndan. Yo fè w ouvè bouch ou, bon m pa t menm atann mwen a tout sa, mwen m gade m ap di kèt Sten mwen menm m pral mete m toutouni la, men bay pi devan tout moun e m t oblije fè l. Men nèg yo pa t twò mal reyaji avè nou paske sa fè m vin wè sa lè m te vin anndan prizon an kounya, nan brèf lan, pa nan bon prizon non, anndan brèf lan, m te vin wè kòman yo trete lòt nouvo veni yo tou. Yo menm yo ba yo kou, yo pale avè yo dwòl, nou menm yo pa t pale avè nou dwòl, yo pa t ba nou kou. Anfèt, e kòmsi nou te popilè nan je moun yo, nou te parèt tankou atis nan je moun yo, nan yon sans. Yo pa t mal resevwa nou, e nèg yo tou nan chanm nan tou kote n te ye a, yo te byen resevwa nou tou, byen ke kòmsi gen ladan yo kòmsi ki t on ti jan nou pèdi konfyans nan yo tou, vi ke kòmsi yo, nou pèdi kèk bagay anndan, men aprè sa, anndan an te enteresan nan yon sans pou m byen di w pou mwen menm. Men èske nou fè kont, ou te ka fè kontak avèk, m konnen ke moun nan evazyon yo, yo te fè anpil demach, yo t ap kase tèt yo pou yo wè. Wi, yo te fè. Paske sitou aprè ou fin libere Wèlbòn epi ou menm ou pa libere. Èske ou te an kontak avèk moun deyò? Wi, m te an kontak, sitou manman m. Parèt a deran dlo nan je l, ou sal imaj atis ou, tou sa. E pa enkyete w manmi, m pa t menm ka pale a manman m menm se Wèlbòn m te fè pale a manman m. Epi Defi vin parèt. Defi te toujou prezan depi nan menm moman bagay la pase a. Se te gen lapolis e li gen swadizan m kwè yon bòfrè l ki te mete l okouran de sa epi misye ap eseye fè kontak tou sa e Kèb te vini tou pou Sisko, Kèb te tou wè nou anndan, li sezi li wè nou anndan. Li te di l ap fè tout posib li tou, tout moun nèt te fè tout. Bon, m t ap sòti byen vit, men m vin wè alafen si m te sòti vit li pa t ap bon mwen. Ou konprann? Ki leson ou aprann andan, non sèlman andan, nan tout bagay sa yo, depi nan fèt la jiska nan gadavi, jiska penitansye nasyonal, ki leson ou aprann de tout sa yo? Bon, premye leson an, se nou te pran yon desizyon mwen ak Wèlbòn 7, nou te di ke n ap trip san kanpe. Pou n te voye strès ale. Men m vin pran leson an, m vin wè kòmsi ke ou ka trip san kanpe vre, men avèk anpil pridans. Sa e premye leson sa, fè atansyon nan zòn ou prale an e moun w ap frekante yo tou. Nou konprann? E sa e premye leson m vin aprann. Moun konn ap di l vrèman vre, men dèfwa fò rive w pou kwè l, ou konprann? Fò rive w pou kwè l. Paske chak moun gen pwòp, kòman m te ka di sa, prensip pa yo. Sa e premye leson. Apre sa, dezyèm leson an, se, m panse kòmsi depi w santi ke ou wè ou te anvi fè yon bagay, ou wè yon lide ap parèt, ap pale nan tèt ou, ap pale fò nan tèt ou, pa deplase, pa ale, pa fè tèt di, pa fè tizè. Jis rete nan ou paske m panse ke madanm mwen te ban m anpil presyon pou m pa sòti. Depi anvan sa. Li te menm fache ansanm avè m, men mwen menm m t ap eseye pran le dessus sou li, ou konprann, pou m jere pouvwa m, men aprè sa m vin wè kòmsi ke li gen rezon paske li te pale anpil nan tèt mwen, e m te di nan tèt mwen, ah, m ap fè yon dènye trip. Epi se nan moman bagay la pase. M te vin wè ke bon, si w wè yon moun pale w anpil nan tèt ou, li di w pa ale, menm ke pa gen anyen ki te rive, pa ale kanmenm. Paske li pi bon lè w ale a sèvo lib, ou konprann, ou santi w lapè, ou pran machin ou, moute machin ou, w ale, tou sa. M pa di kòmsi anyen p ap rive w lè sa non, men w ap omwen pi alèz. M panse kòmsi se tout leson sa yo m aprann. Èske w panse sitiyasyon sa yo te enspire w? Èske w panse sa ka ede w nan karyè atis ou? Wi, li enspire m e m p ap ba w manti, m regrèt ke Nèg Evazyon pa t mete yon studio anndan prizon paske m te tèlman chante anndan an. Dabitid lè m ap chante m toujou renmen mamòte, tankou m ap di anglè, dèfwa m di bon anglè, vye anglè, men anndan an m sezi mwen enspirasyon an desann e m di pawòl. E pa gon moun nan mitan nwit lan k ap di, ah ou chante twòp nan zòrèy mwen, ou chante twòp. Tout moun, bon lè m chante, gen moun ki vin gade ki kriye, videyo te pataje. Ou konprann? Sa pote m anpil, anpil, anpil enspirasyon e anpil leson tou, ou konprann? E m vin wè tou antank atis ke dwa m pa respekte, ni antank sitwayen ayisyen, ni antank atis tou, paske si m se yon atis, m gen dwa pou m yon kote vrèman vre, kòmsi derapaj fèt vrèman vre, men si m di m pa konnen anyen nan sa, m se yon atis, m gen dwa pou m la, ou konprann? Men afè kòmsi tou mete m ladann nan, so, epi lage foto m san ke nou pa mennen ankenn ankèt, e nèg yo te di yo t ap mennen ankèt, yo lage foto nou, yo pa menm lage omwen vizaj nou twoub, epi gen paran k ap gade, gen moun ki sansib. Ou ka gen grann ou ki ka rete on mwa pou l viv epi w touye l touswit avèk mesaj sa, ou konprann? Dèke moun yo pa konnen, yo just, yo pa sansib pou imaj moun menm. Yo sèlman lage l pou yo di ke mwen menm, pou yo menm di ke y ap fè travay yo, ou konprann? Èske ou regrèt sa k pase a? Oubyen M pa regrèt. Si ou t ap pran desizyon, èske l te ka diferan? Swa al nan fèt la oubyen pa al nan fèt la? Èske ou regrèt? M pa regrèt. Seryezman, li fè m grandi plis, li fè m vin pi serye tou. Konprann? Paske m se yon moun, m pa tèlman konn fè atò, m pa tèlman konn koute moun. M yon ti jan tèti. Paske li konn 2 zè di maten m nan lari, 1 è di maten m nan lari, but sa m pral evite yo anpil, anpil, anpil. Kit peyi bon ou pa. M ap di ke si m nan lari, sa se pou yon rezon byen detèmine, se petèt nan aktivite m ale, tou sa. Men kòmsi m konn rete m nan lari, m ka pran machin, men m pa pran machin, m se yon moun m renmen mache, m renmen sikile anpil. Ou konprann? Men m pa regrèt. M pa regrèt. Donk sa k pase a, ou tire de bon leson ladan l, ou gade kote pozitif li. Wi, m gade kote pozitif li. Li bon mwen serye. E gen kote li bon mwen pèsonèlman, m pa menm bezwen di l. Li gen yon pakèt kote li bon mwen, ou konprann? Men m p ap di m pran plezi nan sa, men petèt fòk sa te rive m pou m te konprann tout sa, ou konprann? M ka di sa.